Hein? Pou jan m konnen m prese la a, si m konnen m pa pran tout travay sa nan men kliyan sa a non, m p ap gentan remèt li. M prese menn. Monchè, bagay la anpil wi menn. Caramba meu! Ou gen devwa moun nan, moun nan pi prese pase w, li fou! Oi! Tudo bem? Você já chegou aí? Peraí, peraí. Oi? Masnès! Sa k pase menm? Anfòm wi, talè, talè. Alô? Eu posso te ligar depois? Tá bom então. Tá bom. Jenn gason. Sa k regle menm? Men nou la, mò wi. Ah, misye Masters. Ou pral nan jou olenpik? Li te jeu olenpik, Masters. Se yon klinik m ap chèche depi talè la, m pa ka jwenn li, Masters. M konnen w mache anpil. Bon, nou mache wi. M konnen w pye poudre, Masters. Bon, nou mache wi. A di m konnen w ka wè m nan zòn nan. Non men fò w konnen pye poudre m nan ap itil ou kèk jodi a la. Ou vin kote m pou w mande m adrès. L ap itil mwen. Èske w konn Rua Argentina a? Sa se di m se la klinik lan ye. Rua Argentina. M ap jwenn se gratis ladan l, bay lajan. Rua Argentina. Wi, se yon gratis li bay wi. Pa gen pwoblèm non, m wè ki bò, m wè je w talè m fin voye sa ale. Non, w ap tann mwen, m ap fin voye sa ale. M prese la, w ap soti, m ap soti la wi. M ap soti la. Enben sove m non, m ap sa w. Ki bò w di m, Rua Argentina w di m wi? Rua Argentina. Pa gen pwoblèm, m ap jere w. Fò w konn kenbe foto konsa, ou pa bon vre. Ah, m pa kwè m ap pase jounen san m pa gen klinik sa. M ap jere w. Ale, ban mwen. Èske ou konn klinik veterinè la? Ki klinik veterinè w ap pale m la, Masters? W ap pale bagay pou moun, w ap pale m bagay pou bèt. E pou mwen, Masters? Non. Ou pa bezwen ale jodi a. Ou pa bezwen ale jodi a. Se yon referans li ye pou ou jodi a. Se yon referans pou m kapab moutre w kote m pral moutre w la. Èske w konprann? Se yon referans. Ou wè klinik veterinè la, ou pase devan l enben. Ou prale devan l. Devan l ou pase, ou mache. Ou ale dwat nèt. Sou 500 mèt! M tonbe sou klinik la. Ou vire agoch. Oh. Ou vire agoch sou 500 mèt. Lè w fin vire agoch, sa w fè? Ou ale. Toujou. Ou mache. Ou mache. 200 mèt granmoun, hum! Ah, Masters, mèsi anpil. M ap vini la, pa vre? Ban m di w yon bagay. Finalman, enfòmasyon sa a, se mwen k ap ba w l, oswa se ou k ap ban mwen l? Non, se ou k ap ban mwen l, Masters. Non, non, non. Ou konnen ou konn sa w Non, monchè, se ou k konnen l. Se ou k ap ban mwen l. M ap pale avè w, m di w pase devan klinik veterinè la, m wè w prese, bon, se ou fou, fou. M dakò pou nou malad, men tande enfòmasyon an. Bon, m pa bon, Masters, se sa fè. Bon lan pa depann de mwen. Tande byen enfòmasyon an. Ah, 700 mèt. Mwen konn si m ap kapab, Masters. W ap kapab, tande. Devan klinik veterinè ou pase 500 mèt agoch, 200 mèt adwat, ou tonbe sou Avenida a. Ou konn Avenida se yon gwo wout li ye, ok? Yon gwo boulva li ye, ou ale nan Avenida a. Ou mache. Ou mache. Ou mache. Ou wè yon limyè wouj, ou refize l. Yon premye antre, ou refize l. Dezyèm antre, ou refize. Twazyèm antre, gade ou tèlman refize antre, ou tankou konsila ameriken k ap refize ayisyen. W ap refize anpil. Ou mache. Twazyèm, katriyèm antre, ou refize. Ou mache jiska 800 mèt. Kisa? Ya, 800 mèt. Pastè, m pa bon. Mwen menm m ka fè ti kalkil. Paske m te nan 700 mèt. Wi. Plis 800 mèt. Sa fè 1500 mèt, Masters. Ebyen, Masters, te mèt tou di m rele w Uber. Ou pa gen Uber sou telefòn ou la? Ah. Rele m mwen. Sa w pale la, Tòd? M pa konn si m ap ka rive, Masters. Ki bagay 1500 mèt, bagay rele Uber? Ban m di w, jenn gason ye, tande, m ka konnen w malad. 1500 mèt! Epòk lè m te pi jenn ke sa. Se pa m rive chak maten, wi, 1500 mèt alèz, san pwoblèm, wi. Kounya la, tande, kounya m pran yon ti pwa tou piti. Non, tout moun ka wè sa. On ti pwa tou piti, m ta pa ka fè l jounen jodi a. Men, 1500 mèt, ou wè y ap rele m ankò? Monchè, gen moun ki gen pwoblèm, wi. W ap sove moun la, Mastè. W ap sove m la. Li pa ka tann, li fou, li fou. M ale, m ale, m ale, 1500 mèt, m rive, di m ki bò l ye. 1500 mèt pa mèt. 1500 mèt, m garanti w sa pa mèt. Ok, sa poko mèt. Lè w rive nan tèminal la, sa w fè? Gon granmoun la, s on fen konesè. Pa gen anyen granmoun nan pa konnen. On granmoun. M kwè li vann bwason gazez, yon bagay konsa. Machann. Ya. Pastè, sa pale de klinik. Sove lavi mwen la. Enben, granmoun sa a, lè w rive devan klinik lan, pastè. Lè w rive devan granmoun sa a, w ap mande granmoun nan, ki kote ri a Argentina ye? Li menm mwen si e sèten, l a di ki bò l ye. Mwen menm m prese, m p ap ka rete. Mède mwen. Kisa? Ou menm ki t ap gad videyo a e ki apresye l, ou konn sa pou w fè? W ap kite yon like pou nou sou videyo a. E ou menm ki poko abòne, Jewova wè w tande! Li wè w. Al abòne kounya e tou klike ti klòch notifikasyon an pou w ka pami youn nan premye moun yo ki pral gade pwochen videyo nou yo! Wi se sa! Rete branche sou kanal la. Epi nan deskripsyon an, n ap jwenn lyen Facebook nou avèk Instagram nou. Ale swiv nou sou yo. N ap tann ou! Epi, n ap wè pou pwochen videyo a. Nou lage wi. Ba!